Hello guys, kòman nou ye? Sa ka fèt? Èske nou anfòm? Ya, m panse ke nou anfòm. E m fin abiye m la, epi m pral enjoy mwen avèk Kalezo jodi an, paske jodi a se fèt Kalezo. E m ap tou swete l happy birthday nan videyo sa. E m swete ke tout bon bagay yo pou ou bro, e siksè, sante, epi pou Bondye beni w, fè ou reyalize tout rèv ou yo. E pou kapab viv lontan tou, paske ou konnen sa deja, ou son frè pou mwen. E m espere ke tout, e Bondye fè w wè yon lòt nouvèl ane san okenn maladi, san anyen. E fò m tou pote nou plent pou Nini, chak jou l ap plede fè m jwe sou ti chanèl li an, jwe mizik pou li, li pa janm peye m. Chak jou. Ok guys. E men sa m vle pataje avèk nou. Gen anpil kòmantè e anpil moun k ap rele m, e anpil moun k ap ekri m tou. E Tonagay, Tonagayèl. E anpil kòmantè tou. M wè nou, m wè yo. E gen moun ki menm ap pale de vi espirityèl, kòmsi m se kretyen, sesi, sela. Pandan n ap di ke m se kretyen, èske m vin prezante nou sou nèt la yon lòt madanm oubyen yon lòt fanm? Non, m pa fè sa, m poko fè sa. E se si m fè sa, m panse li pèsonèl avèk mwen, mwen menm m panse ke, paske se pou rezon yo di le salut est personnel, paske chak moun kòmsi k ap viv sou tè a, yo gen yon kont pou yo rann a Bondye. Nou panse ke jan n ap di tounen tounen an, li fasil konsa. Li pa fasil. Ya se paske mwen rekonèt e sakrifis li yo ki fè m te padone l. E mwen rekonèt sa k pase yo ki fè mwen padone. Fò nou fè diferans avèk padone tou e avèk e retounen nan vi m. E gen anpil moun lè m te di ok m padone tou sa, bagay sa yo. Anpil moun te panse ke se tounen m tounen bagay sa yo. Non. M toujou prè pou m padone whatever moun ki fè m yon bagay lè m wè li gen rezon. E lè m wè ke, e pa lè m wè l gen rezon non, lè m wè ke sa k pase an li padonab, m ka padone. So, mwen toujou prè pou m padone. Lè m ap reflechi, m sonje m te di sa, e si Bondye vle ke m retounen pran fwaye m back, e Bondye ka fè l. Nan sans di m di Bondye ka fè l la, e pa mwen menm ki pral fè lavolonte m. Bondye ap just fè m bliye tout sa ki pase yo. Bondye ap fè m kòmsi pa sonje anyen ankò, kòmsi retire memwa pou m bliye tout sa k te pase. Ok. Retounen back kounye la a fwaye m. Nou panse l ap dous jan nou panse li te oparavan. Li p ap konsa. Paske a chak fwa kòmsi m panse blesi yo, mwen panse avèk kòmsi bagay ki pase yo. So, se pa paske m pral viv mal avè l non, men y ap kòmsi sakaje m anndan m. Love pou m ta bay jan m te konn ba li lontan an, li ka manke jwenn li. Li ka pa jwenn li fason mwen chwazi, mwen ta chwazi ba li. A vle di ke li ka ansanm avè m lan epi pou yon ti tan nou alèz men kou m ta panse avèk bagay yo, m ap blese, m ap tris paske m ap sonje pandan m Sendomeng rele sou apèl, rele li pa janm reponn, ekri tèks yo pa menm jwenn mwen. M gen nenpòt 191 mesaj ki te ekri, youn pa gen repons ki fèt. Antanke yon moun ki t ap viv ansanm avè w ak pitit ou, se pa yon bagay ki ase dous pou mwen jan nou panse a. Wi, m konprann bagay yo tankou pou m ta retounen back e pou respè Bondye tou. Paske mwen kwè nan Bondye. Epi wi m ta tounen back pou pitit nou, pou n gen yon bon fwaye. Men, pou m fè l, se Bondye. Paske m toujou rete nan lapriyè. Se Bondye ki pou ta fè yon bagay konsa. Se Bondye ki pou ta fè yon bagay konsa, epi kraze tout lòt vye ide ki nan tèt mwen, tout vye panse. Lè m di tout vye panse, kòmsi pou m di, a, m p ap tounen avè l ankò, men sa m fè, fò m gen yon lòt fwaye, tou sa. Paske m p ap santi m alèz jan nou panse a. Evite kòmsi m pa gen pwoblèm avèk moun ki di tounen a madanm ou Niki, e chwa w fè chwa, m pa gen pwoblèm avèk sa. Men moun kòmsi k ap antre nan vi prive m k ap di e kretyen ou ye sesi sela ba. M konnen m kretyen. E m konnen ke e pa kòmsi m ye ou m ye ke sa ou menm kòmsi k ap di m sa. Se pa kòmsi m pafè ou pafè konsa. E m konnen sa, men panse a blesi m yo tou, panse avèk frap ke m t ap pran yo tou, panse kòman kòmsi depresyon te fin al avè m, panse avèk tou sa tou. Ya, ou panse mwen menm m pa soufri nan moman? Ya, m soufri nan moman tou. Ya, paske m te gentan abitye, lè w al dòmi tou sa, ou gen madanm ou bò kote w, lè w leve ou jwenn afè w. M te gentan abitye avèk sa. M ka jwe yon ti fifa avèk Kalezo la, epi lè m tounen, m toujou ap panse avèk madanm mwen ki nan kay la, m pral jwenn li. So, M konn ap gen sa yo nan panse m, m soufri tou, men pa kont gen bagay m pa ka fè yo jan nou panse a, m pa ka kouri fè yon seri de bagay jan nou panse a. Tanpri pa kòmsi antre nan box mwen pou w ap pale dwòl, ap di m de bagay kòmsi m pa anvi tande. Si w pa ka pale byen. E sa fè m bay nimewo m sou entènèt la, se pou biznis. Ou bezwen Airbnb, n ap wè aprè videyo sa, dezyèm videyo a, n ap wè moun ki bezwen al pase vakans Sendomeng, ki bezwen Airbnb. Mwen gen Airbnb Sendomeng, e pou w kapab antre Sendomeng, pou w kapab al lwe, epi si w bezwen chofè tou, m ap ba w yon chofè de konfyans ki pou mennen w, ki pou fè tout pakou yo avè w. E se pou sa nimewo a la, m pa bay nimewo a pou moun vin rele m pou ap pale nan vi prive m, ap vin poze m kesyon de relasyon, tou sa, m pa renmen l. M pa renmen sa, m pa renmen tande bagay sa yo. Se pou sa m mete nimewo a. E se pou si w bezwen al Sendomeng al pase yon ti vakans, e n ap ba w chofè, epi n ap ba w Airbnb, w ap jis ekri nan 321. W ap ekri nan 321 522 71 52. Ban m di l ankò pou ou, 321 522 71 52. So, m ap mete kèk foto Airbnb dèyè videyo sa a pou nou. E si toutfwa ou renmen Airbnb ke m gen yo, ou kapab tou kòmanse fè rezèvasyon e pou vakans ke ou pral fè e Sendomeng tou. Tankou si w prale kòmsi yon semèn davans, ou tou di m sa depi semèn nan pou m ka gentan fè rezèvasyon pou ou, pou m di w ki Airbnb ki disponib. So guys, mwen renmen nou anpil, pa bliye ke toujou ede nou pataje, e m ap mete foto yo e dèyè videyo sa pou wè kèk Airbnb ke w ap renmen. Mwen renmen nou anpil e m fè nou konnen ke mwen soufri anpil. E sa nou ap rele anmwey ba nou gaye l, ba nou gaye l la, li pa osi fasil pou mwen jan nou panse an, paske e frap yo se mwen ki t ap pran. M konnen ke nou ta renmen fanmi an reyini, m konnen sa, mwen menm e m panse avèk sa tou, m te ka pou m ta fè sa, men kòmsi jan bagay yo pase e m pa kwè li posib ankò. M pa kwè l posib ankò. E m pa ka chwazi deside fè yon bagay avèk pwòp volonte m. Se pa Bondye kòmsi ki kraze tout bagay, mete yo plat. Epi lè sa a, m ap ka bay. E m pa vle nan viv nan ipokrizi. Ok, m pa vle viv nan ipokrizi. M vle viv selon e avèk kè m. Menm jan lè m soti m te konn pot flè pou li, fò m ka toujou fè l. Menm jan lè m soti m te konn achte rad pou li, fò m ka toujou fè l avèk tout kè m. Menm jan m te konn chwazi mennen l nan sinema, mennen l nan plaj, e soti avè l, fè ti deklamasyon pou li. Pa sèlman lè m t ap koze avè l pou premye fwa, men pafwa lè m lakay, m toujou ap felisite bote l e di l kòman m renmen l. Fò m ka toujou kòmsi santi kè m alèz pou m di l sa yo tou, e pou m fè l konnen ke li se meyè fanm nan mond lan pou mwen menm. So, fòk kè m ka alèz pou m di sa yo. Men si toutfwa kòmsi blesi m yo poko geri, frap ke m pran yo, m poko dijere yo, so m pa ka chwazi fè l vin soufri tou. Paske li ka menm vini, nou ka menm kòmanse relasyon an, epi lè l vini, li frape m pi di ankò, rezon paske li ka panse m pa renmen l ankò. Paske menm love ke m te konn ba l lontan yo, l ap presipite pou m ba li yo pandansetan m poko prè pou m ba li yo. M poko prè. Epi pa gen yon vrè konfyans e jan nou panse l la, pou m ta gen yon vrè konfyans nan li menm, epi pou tout bagay mache byen jan nou panse a. Se pa paske m pa wè kòmantè nou, se pa paske m derespekte nou tou, se pa paske tou e lè yon moun ap rele m vin poze m kesyon, li pou l panse m se yon move moun, m pa vle tande l, men se pito ke m pa vle e kòmsi bay lespri m, boulvèse lespri m avèk jan de istwa sa. Donk m vle kòmsi lespri m rete an pè. Epi kòmsi pou m avanse avèk lavi m tou, pou m e Bondye di sa l ap di avè m. Paske mwen menm pèsonèlman, m pa ka fè l avèk pwòp volonte m, pou m ta di ok, ban m fè, e m pa ka chwazi fè yon mond plezi tou pandansetan mwen menm m pa alèz. Èske nou konprann? M pa ka chwazi fè mond lan plezi, fè tout moun plezi pandan mwen menm m pa alèz. E se si m te alèz, tout mond lan te kont mwen pou m pa tounen avè l, so m ta fè tèt mwen plezi pou m tounen avè l. Paske sa se mwen menm k ap fè tèt mwen plezi. Se youn nan rezon m vle chak moun k ap viv sou tè sa a fè tèt ou plezi dabò. Fè tèt ou plezi e selon kòmsi jan sosyete a resevwa w tou. Fè tèt ou plezi. Pa kòmsi chwazi fè yon bagay kòmsi ou panse ou p ap alèz ladan l. Fòk ou alèz, fòk ou ka kòmsi santi ou nan po w pou w kapab avanse. Men si kòmsi ou chwazi fè yon bagay pou fè moun plezi, pi devan w ap soufri e pi rèd toujou. Men m ap priye, m panse ke Bondye li menm li gen plan l pou mwen. E sa k nan tèt mwen e li m ap toujou fè. Paske m ka chwazi di m ap fè tès, m ap fè dat, m ap fè sa k nan tèt mwen an, e li menm m ap chwazi fè. Men, e tout sa ke yon moun chwazi fè nan vi an, depi Bondye vle, l ap bloke l. So, m renmen nou anpil, guys, epi pa bliye e fè rezèvasyon pou Airbnb Sendomeng. Nou gen yon chofè ki respekte moun e ki kòmsi ki w ap an sekirite tou, kapab fè tout kote w prale, ki kapab gide w. M renmen nou anpil. Bye.